mwen grandi Etazini, mwen grandi Washington DC. Men m toujou fè foulay. Tankou pou m montre moun ke m pa vwayaje vre, bagay pou yo panse m pa vwayaje. Men pa kont, m vwayaje vrèman. Cheri ou twò timid bebe, fò w relax pou w pale a mari w. Ah wi, ok, m ap tande w, ok, m ap tande w. Fò w pa timid pou mari w. La e kounye a e mari w m ye cheri, relax pou w pale a nèg ou. Ok. Donk, m toujou bay moun manti sou pretèks ke m pa vwayaje, men m vwayaje nan anpil peyi. Men jodi a mwen vrèman kontan pou m kwaze w menn. Premye kesyon m vle poze w avan, ki stil de gason w renmen? Yon nèg ki rich oubyen yon nèg ki pa gen lajan? Ou ka pran yon nèg ki pa gen kòb, aprè nou travay, li vin gen. Ok. Donk, e èske m se stil de nèg w ap renmen mon amour? Yes. Ou gen mennaj, ou gen mari? Non. Ou selibatè? Konbyen moun k ap gade w kote w la? M gen 879. Ok. E ou menm? Ou pa bezwen konnen. Gade, m pral ba w yon ti tan pou reflechi epi m pral rekonekte avè w. M pral ba w yon minit pou reflechi. Min moun al kote l la guys. Pou l fè yon ti reflechi aprè m ap konekte avè l. M pral ba w yon minit pou reflechi. Epi pandan w ap reflechi m ap gade w epi m ap fè yo tande w k ap reflechi de mwen. Epi mwen menm m pral di yo sa m pral fè. Nou kole cho a dous, cho a dous. Guys m konnen cho a dous. Yo kole cho a dous. Ou deja 1200 moun. Fon ti reflechi epi voye demand ban mwen aprè yon minit. An nou gade l. Ok. Mezanmi guys. M tèlman renmen gade ti nèg sa. M tèlman gade mesye sa sou bagay grav.